On nèg marye otorize madanm li twonpe l pou li ka sove koup li a. Men, malerezman, relasyon toksik sa pral vire an kochma. Ret swiv videyo sa jiska lafen pou pa rate istwa sa. Ann ale! Victor Van Allen se yon antreprenè ki alaretrèt. Li abitye fè ti pwomnad li an velo bò lakay li. Yon jou pandan ke l ap sot fè pwomnad, lè li rive devan pa pòt lan, li wè madanm ni ki rele Melinda k ap gade l. Koup la ap viv an Lwizyàn. Yo gen yon pitit fi ki rele Trixie. Yon swa, Victor avèk Melinda yo deside rann yo nan yon sware pou y al rankontre kèk ansyen zanmi. Pandan sware a, Victor wè Melinda k ap soti deyò kay la ansanm ak on mizisyen ki rele Joel Dash e li wè yo k ap bo. Pita nan sware a, Victor ap pale avèk yon lòt zanmi ki rele Mary. Mary ap eksplike l kijan ke li enkyè lefè ke l wè Melinda ap pale avèk yon lòt gason. Men Victor li menm li di ke sa pa enkyete l. Aprè kèk moman, Victor rejwenn Melinda ki te sou e ki ap jwe pyano. Annatandan, Joel li menm, li apwoche Victor pou yo diskite. Pandan ke yo retwouve yo sèl nan kwizin nan, Victor tou pwofite di li ke Melinda te gen yon lòt konpanyon ke yo pa wè l depi on mwa. Li fè konprann ke se li ki debarase l de li avèk on kout mato. Joel li menm ki debousole, li pran sa pou yon menas, li oblije kite sware a. Melinda kouri rejwenn li pou l mande l sa l genyen. Blag ke Victor fè sou Joel la konsènan konpanyon Melinda ke li debarase l de li avèk on kout mato a kòmanse ap fè tou katye bò lakay li. Men li fè vwazen li yo konprann ke li pa t gen okenn entansyon menase Joel. Men sa ke vwazen li yo pa konnen, sè ke Victor a Melinda yo gen yon aranjman. Lefè ke pa gen lanmou antre yo ankò, Victor kite Melinda twonpe l a nenpòt moun li vle, jis pou li pa mande l divòs. Men sa ki pi enpòtan pou Victor, sè ke li pa vle Melinda abandone l avèk pwòp pitit fi l la. Lè Melinda aprann ke Victor te menase Joel, li te mete l trè an kolè. Etandone ke Joel ap demenaje chak wikenn, li te envite l vin manje lakay li pou Victor ka rezoud pwoblèm sa antre yo. Pandan dine a, tout bagay pa t pase byen. Aprè ke Joel fin ale, Trixie di papa l ke li pa renmen Joel. Yon jou, Victor ak Melinda rann yo nan yon fèt kote yo rankontre yon koup ki rele Don avèk Kelly. Don di Victor ke li se otè, ke li konn ekri nouvèl e pafwa senaryo tou. Li fè konnen ke li konn yon istwa apwopo de Victor kote yo di ke li tiye ansyen konpanyon Melinda a. Yon ti moman apre, Victor t ap danse avèk Kelly devan Melinda ak tout zanmi l yo. Pandan yo t ap tounen nan fèt la, Melinda te pale avèk Victor pa lefè ke li te danse avèk Kelly, e sa ta pral kreye yon gwo diskisyon antre yo menm. Pandan ke Victor avèk Melinda ap asiste a yon match nan lekòl pitit fi yo a, Victor resevwa yon apèl konsènan yon pèman efektye pa Melinda a yon pwofesè pyano ki rele Charles Delaïl. Victor swiv pwofesè pyano a, men lè l remake ke se yon jèn gason, li sispèk ke Melinda ap kouche avè l. Pita nan sware a, yo anonse nan nouvèl yo ke yo jwenn kò konpanyon Melinda ki te disparèt pandan on mwa. Li mouri de yon bal nan tèt. Yon lòt jou, Victor ak Melinda te rann yo nan yon pòti kote te gen plizyè zanmi yo ki te prezan ansanm ak pwofesè pyano Melinda a. Melinda prezante Victor pwofesè pyano l la, Charles, men Charles li menm, li raple ke se pa premye fwa ke li wè Victor. Victor ap obsève Melinda ansanm ak pwofesè pyano l la nan pisin nan. Men sanzatann, lapli kòmanse tonbe. Sa te oblije fè tout moun rantre, men Victor li menm nan, l ap antre an dènye. Aprè yon ti moman, pandan ke Melinda ap gade nan fenèt la, li wè kò pwofesè l la k ap flote nan pisin nan. Rapid vit, tout moun te soti nan kay la pou yo retire l nan pisin nan pou yo tante reyanime l. Men pandan yo t ap monte avè l, li te chape nan men yo epitou li tonbe sou tèt. Anbilans te gentan vini, men malerezman pwofesè a te gentan mouri. Yo remake ke se pa frape nan tèt la ki tiye l. Lapolis te debake pou yo poze yo kesyon, men Melinda li menm nan li te akize ke se Victor ki tiye pwofesè a. Victor li menm di ke se pa li. Men annapre, lapolis ta pral sispann poze Victor kesyon. Melinda, ansanm avèk Don, mari Kelly a, yo angaje yon detektiv prive pou yo ankete sou Victor. Men Victor li menm nan, li pral remake sa annapre. Li rann li lakay Don, kote l t ap dine avèk madanm li ansanm ak pitit li. Kelly li menm, li pa t okouran de yon bagay konsa. Victor remake ke Melinda ap rapwoche l de yon èks mennaj li ke li te fè pandan lè l te nan inivèsite. Li rele Tony Cameron. Ebyen lè Tony te debake lakay Victor ak Melinda, Victor te konpòte trè saj avèk Tony. Yon jou, pandan Victor nan lari, li kwaze avèk Tony. Li di ke Melinda gen yon bagay pou l montre l. Pandan trajè a, Victor mete Tony mal alèz pandan l ap eksplike relasyon l li menm avèk madanm li. Annapre, li mennen Tony nan yon forè kote li retwouve l sèl avè l. Epi li ba Tony yon kout wòch, misye trebuche, li tonbe depi yon falèz, li tonbe sou tèt. Annapre, Victor lage kò misye nan rivyè a pou moun pa wè l. Yon lòt jou, Victor mennen madanm li avèk pitit li al fè yon pwomnad nan forè a. Men lè pitit li a deplase, ale prè rivyè a, li kòmanse ap enkyete l. Li pa vle pou l tonbe sou Tony. Men annapre, Victor remake ke kò Tony refè sifas. Pandan y ap tounen, Melinda di Victor ke li bliye echap li a. Victor di ke demen li pral pran l pou li. Nan landemen, pandan ke Victor ap eseye nwaye kò Tony, se lè sa ke Don vin parèt. Don apwoche, epi li salye Victor. Men lè li voye je l nan rivyè a, li wè gon men k ap flote. Li tonbe kouri. Don kouri pran machin li pou l echape anba men Victor. Victor li menm nan, li pran yon bekàn pou l pouswiv li. Li fè yon rakousi. Pandan ke Victor ap eseye ratrape Don, li sot tonbe sou bekàn nan. Don li menm nan ki pa vle kraze Victor, li fè yon kout volan epi e konsa l al retwouve l tonbe depi yon falèz. Victor li menm ki pa gen anyen, li leve, li antre lakay li. Lè l rive, li jwenn madanm li k ap tann li devan pòt la. Li di l ke li jwenn kat idantite Tony an, men ke li p ap di pyès moun sa. Pita nan sware a, eben li boule kat la.